Èske yon jèn ki Sendomeng k ap travay mason se yon bagay ki mal? Non, li pa mal paske se lajan l ap fè pou l met nan pòch li. Paske, an pasan, mwen menm, depi l gen lajan ladan l, sèl vòlè avèk masisi, depi l gen lajan ladan l, pa gen travay ke m ap fè. Ou wè, aktyèlman la, kote m ap travay la, m gen 7 an ladan l. M vin kite l nenpòt travay ke m jwenn nan m ap fè. E mwen salye tout moun show, tout fanatik e chanèl sa ki se Tout Moun Show. Yow, m pap baw manti jodi an m kontan paske m wè wap fè yon bon travay menn, m felisitew menn, ou konprann? So, m santi m fyè de sa wap fè a menn. So, m byen si ke e pa fè djòlè menn. Nan tout videyo wap lage, map garantiw pa m nan ap rive pi lwen. Ya menn, m santi m kontan e m fyè menn. E se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab prezan ansanm avèw aswè a. Alèz, ou konnen wap vini. Ok, premye kesyon nou gen pou ou a, dabò se konsa show a ye, Ban nou non w e di nou ki kote w sòti Ayiti. Ok. Non pa m se Faniel Victor, oubyen ou ka di James Victor. Si w pa vle di youn nan de non sa yo, ou di Les Jeunes Prod. W al ban nou 2 rezon ki te fè w vin Sendomeng. Bon, premye rezon ki koz m te vin Sendomeng, lè m te timoun, te jèn ti gason, Mwen gen lòt ti gason menm jan avè m ki vin Sendomeng. Monchè, malgre paran m t ap fè efò, depi m gon bezwen bèy yo toujou ban m li. Men mwen nèg yo vin yon fason menm, nèg yo fre menm. Konprann? Lè nèg yo rive dèyè a, nèg yo ap mete pantalon, men sanba dèyè menm. E jèn tifi yo menm ap kouvri nèg yo menm. M te di pa gen le chwa. M ap lage pye m, m tou sove m kite lekòl m vini menm. Vwala, sa se premye rezon ki fè w vin Sendomeng, se pou ou te gen fresh menm jan ak tout lòt moun. Egzakteman menm. Ok, dezyèm rezon an. Dezyèm rezon an, e, monchè, li pèsonèl a mwen menm. Ok, pa gen pwoblèm, n ap vanse. Twazyèm kesyon, ki travay ou plis fè lè w Sendomeng? Bon, pou m byen di w, travay ke m plis fè, lè m te vini, m te vini timoun, men malerezman m te tounen lekòl isit lan. Annapre, tout pyès mwen te vin pèdi, m jis bay lekòl vag. Epi, m vin ap travay nan yon konpayi. Ou konprann? Depi m fin ap travay nan yon konpayi, konpayi a pran tout tan m nèt. Sa vle di ke m pa ka di m fokis sou lòt travay. Sa vle di ke e travay ke m fè pou le moman, se al pote ale nan tienda, nan machin, ou konprann? Al achte nan kanp, m pa al nan kanp non, sa vle di ke mwen, m rete nan, m pa konn kòman yo di l an kreyòl. Ou konprann? Sa vle di m rete nan almasèn nan. Nan almasèn nan, sa vle di ke prepare de bagay, al pote nan lòt sipèmèkat. E travay sa w fè Sendomeng? Egzakteman. Men w poko janm travay mason? Non. Ok. Katriyèm kesyon. Ki avantaj ki genyen yon moun k ap viv legalman Sendomeng? Monchè, pou mwen menm, yon moun k ap viv ilegal, e pa sa w vle di? Legal, legal. Yon moun k ap viv legal. Lè w ap viv legal, ou viv alèz menn. Paske mwen menm, pafwa, nèg yo konn jwenn ansanm avè m. M ouvè dèyè m menn, m fè sa m vle menn. Paske w legal. Egzakteman, m pale avèk yo di. Ou konprann? Sa vle di ke, a kèl moman ke yo di m yon bagay, m tou reponn, m lage l nan tomak yo papa. Sa vle di m vle demoutre ke m pa pè. Ou pa pè paske w legal. Egzakteman. Sa vle di, ou vle di lè w legal nan peyi an, ou alèz, ou fè sa w vle. Ou alèz monchè, tankou se peyi w nan peyi w ap viv menm. M dakò avè w. Ya. Senkyèm kesyon. Senk bagay ou ta renmen pou leta ayisyen fè pou w retounen lakay ou. Monchè, pou mwen menm, premye bagay ke m ta vle pou leta peyi m fè, se mete limyè toupatou. Se menm jan ke tankou nan repiblik la. Dezyèmman, e sa ke m ta renmen pou yo fè, se mete sekirite. Menm jan tankou isit lan. Ah, vwala. Twazyèm bagay? Twazyèm bagay, sa ke m ta vle pou yo ta fè, se met lekòl gratis. Alèz. Katriyèm bagay, sa ke m ta vle pou yo ta fè tou, pou tèt pa m, m pa konn pou lòt yo, e mete travay pou ti jèn yo. Paske tout fwa ti jèn nan ap travay, monchè, li pa pral gen lide al vole, li pa pral gen lide al fè sa k pa sa. So, pou mwen, senkyèm bagay, sa ke m ta vle pou leta peyi m ta fè. Paske, dèfo moun Ayiti, ou ka wè l gen yon mal alèz la. Pou l pa t mouri, l t ap mouri akoz de lopital menm. Ou konprann? Paske depi pa gen lopital menm, m ka di w pa gen peyi menm. Ok, sa e 5 bagay ou ta renmen pou leta fè pou tounen lakay ou. Egzakteman. Depi yo fè yo epi dja, m tounen lakay mwen rapidman menm. Vwala. N ap vanse. Sizyèm kesyon. Fanm deyò oubyen madanm ou? Ah monchè, 10 000 fwa banm madanm mwen menm. Men e pa gen m gen madanm non. Lè m gen madanm, paske m p ap janm ka pito fanm deyò ke madanm mwen. E m toujou di l m pa pral nan pèdi tan de fanm deyò monchè. Ok, n ap vanse. Setyèm kesyon. De bagay ou p ap janm fè pou gen lajan. Premyeman, premye bagay, m p ap janm al nan dyab pou m gen lajan. Paske m ap fokis, fò m ap travay e m kwè rèv m ap reyalize. Dezyèm bagay, m p ap janm al nan masisi, kòm m te ka di l, nan fwote fèy, kòm moun yo di l la, pou m gen lajan. Ok. Uityèm kesyon. 8 fwa 0. 8 fwa 0? 0 monchè. Ok. Kòman w renmen l? Kanpe oubyen kouche? Ah monchè, ban m lè de menm. Lè de. Kanpe kouche kote m trape l la baton. Ki laj ou? E 28 an menm. 28 an. M pral gen 29 an. M granmoun wi papa. Ok. Onzyèm kesyon. Kilè w ap gen 35 an? Oh. Kilè m ap gen 35 an? Lè ane pase, ane vini, ale, ale, ane ale, ane vini monchè. Ok. Kòman w ap viv kounye a? Ah monchè. An koup oubyen selibatè? E, m ka pa fin di m an koup, men ni m pa selibatè. Non, fòk ou youn, ou pa ka lè de alafwa, ou pa ka lè de alafwa, yonn pou ye. Tande sa m di la bro, mwen ka pa, mwen pa fin an koup men ni m pa selibatè, paske m pa ofisyèl. Ah, ok, m wè kou a. Ok. Masisi oubyen vòlè? Yonn nan yo menm. Ni yonn ni lòt. Yonn nan yo mèt tiye m, yonn nan yo menm. Èske w renmen, èske w renmen fè laponyèt? Ah monchè. E, genlè mwen m di mwen m pa t ap gason. Pou bèy sa m p ap viv. Ou poko janm fè l nan vi w? Non, on jou menm. A 28 an w gen la? Wi, on jou menm. Site non mennaj ou. Monchè, ni m p ap ka site non mennaj mwen. Depi m di madanm mesye a, mennaj mesye a, l deja konnen. Ou nan koken. Koken nou ye. Paske l toujou renmen lè m di sa. Mennaj oubyen madanm ou genyen? Mennaj monchè, paske m ap viv pou kò m nan kay. Tande sa m di w nan tou wi. On mesaj pou chak moun k ap viv Sen, pou chak grenn Ayisyen k ap viv Sendomeng. Mesaj pou chak grenn Ayisyen k ap viv Sendomeng. Pa fè foli pou sa ke w pa genyen. Pa fè eksè si yon bagay ke ou pa ka, ou ka posede l. Jis fokis, travay. Paske mwen menm, m ap fè yon ti mesaj pase tou piti. Paske mwen menm, m sonje lè m ap fè sizyèm ane, m te timoun. Li gen yon ti kouzen m ki pral vann mwen yon ti bekàn pou 350 goud. M pa ka achte l. Grenn 350 goud m pa ka achte l. Ebyen jounen jodi an tou, e mwen ap gade la, m pa di m ka achte yon moto, m pa di m ka achte yon machin. Men ti bekàn sa, si m ka achte menm 10 a 15 li menm, ou konprann? Sa vle di ke lavi an se travay. Epi, pa gade sou sa moun ap fè. Travay avèk pwòp tèt ou. Tout jèn k ap viv Sendomeng gen anpil travay ke n ka fè. Ou konprann? So, sa vle di ke pa fè foli, pa al nan vole, pa al gade sa lòt ap fè pou di m pral fè l tou. Ou konprann? Wout siksè a se travay. Depi w travay, kwè m, oubyen w kwè nan sa ke w ap fè a, w ap rive kanmenm. Tout fanm ki Sendomeng, e antre parantèz, se kreyòl n ap pale kanmenm, se bouzin. Kòman w konprann sa? Monchè, so sa vle di ke pèp ayisyen se yon pèp ki tèlman mal reflechi, se youn ki tèlman gade moun mal. Yo di sa yo vle. Wi, pafwa, tout moun vin Sendomeng pa, yo vini Sendomeng, yo pa vini pou menm bagay. E chak moun pa gen menm panse nan tèt pa yo. E tout fwa ke yon fi fè yon bagay, yo jis ranplase tout fi pou menm. Men non, nou pa ka gade l konsa. Anpil fwa, fi an ka kite Ayiti l vin Sendomeng. Se yon lavi miyò l ap chèche kòm moun yo di l. Oubyen se yon bagay ke l pa gen la, se yon bagay ke l pa gen l ap chèche. Oubyen, li ka nan yon relasyon li mal alèz. Li vin Sendomeng, kòman ke l ap trape yon vye malere bat ansanm avè l? Ou konprann sa m di w la menm? Men se pa vle di ke tout fi se bouzen, men non. Mwen m pa gade l konsa menm. M respekte tout fi. De rapè ou renmen. Wendy Baky depi anlè menn. De atis fi. Ah monchè. Wè m pa bezwen di w. Wè pa wè banm Vanessa epi kòman m te ka di l menm? Epi banm Bedjine menm. Ok. Pou n fini, w ap salye 5 moun ou konnen ki pral gade show a. 5 moun ou konnen k ap gade l. Si w konnen moun nan p ap gade l, pa salye l. Salye 5 moun ou konnen k ap gade show a. Ki pral gade show a alò. Bon, premyeman, m ap salye Bea, paske laverite l toujou. M pa bezwen nonmen non l. Ok. 1. Dezyèmman, Micheline m pa ka pa salye li, malgre nou pa janm pen. Malgre li menm k ap premye gade show a, m pa ka pa salye li. M ap salye Reno Beni. Twazyèmman, m ap salye KLM Production, malgre li pa fin gade l, men laverite li toujou fè ti bagay tou piti. Katriyèmman, m ap salye Destin. Ou konn deja, Destin Flow. Senkyèmman, paske nèg sa yo laverite yo toujou prezan. M ap salye Woodson Philogène. Woodson. Philogène. Gen de moun ke m ka salye toujou wi, men paske ou ban m opòtinite pou salye 5 moun. Monchè, e m pa ka di w, m pa ka imajine kòman m kontan ansanm de travay ke w ap fè a. Paske m felisite w de sa ke w ap fè a. Mèsi frè m. Ou konprann? E m di mèsi tout fanatik k ap gade la. Se pa senpman vin gade, vin epi w pase sou li. Non, ou sipoze kòmante, pataje. Ok, pa gen lòt ke tout moun cho.